Gason mare, gason mèt pa marye. Bounda san pozisyon, nèg pa fè atansyon. Yon ti vire nago, fanm nan pete lobo. Oh! Tann mwen, Jesifra, sa w kanpe ap fè la? M sot travay epi kounye a ou pral fè m kanpe devan baryè a, ki moun ki pral ouvè mwen? Ah non, se pa anyen non, se yon boul. On rèv yè swa m fè, epi m bay yon boul. Tèt ou bon? Oh! M reve m fè 3 gòl. 3 lo? Ki boul? 3 lo? Non, kòmsi, ki boul? Se yon boul Adidas, men jan m wè l la, se yon ti Nike. Mwen pa ka fin rele sa Nike nèt. Se yon Puma. E pa pase mwen anba betiz. Non, m pa pase w anba betiz non, kòmsi ou konnen, fò w fè spò. Monchè, fout demaske la tande, al ouvè baryè a ban mwen. M kite ti vwayè pou ouvè baryè a pou ou. Enben, pa gen pwoblèm, m ap fè m revoke w tou. Mèsi chèf la, pa fè sa. Ou konnen nan lavi la, lè w revoke yon moun, se tout fanmi ki pèdi djòb la. Rilaks. E, m ale. Mèt ale. Demaske w la. M ap soufri twòp ak grangou lakay m ap remèsye laplipa gwo nonm ki pa vle ankadre peyizan yo. Grangou fè 2 pou 5 nan peyi swadizan agrikòl. 32 gason mare, gason mèt pa marye. Bounda san pozisyon, nèg pa fè atansyon. Yon ti vire nago, fanm nan pete lobo. Kòman w ye? Bonsoir. Kibò w prale la? Pi ba kot manman w lan m ap rive la wi. Se la mwen prale tou wi. An nou tou al ansanm. Ke yon myèl pa ka kapte. Bondye bay lafanm yon izin siwo. Pouki se lafoumi ak lòm vle djòb? Femme, tu es soleil, il faut que tu rayonnes chérie. Mon cœur t'adore. Je veux près de toi pour finir ma vie. Je ne me laisse pas facilement endormir par des beaux discours. Vos paroles ne font pas votre vie, je vous connais déjà. Il faut que vous m'aimiez quoi qu'il en soit. Si w pa t konnen, m ap tou di w sa. Je suis déjà amoureuse d'un jeune gars et je suis certaine qu'il fera les délices de mon cœur. Kwè se manman w ki marenn mwen. Se li k batize m. Se frè m ou ye. Epi w ap deklare m. Tèt chaje. Enben oke ma sè, ou pa bezwen desann. M ap tou depoze w. Se nèg anwo lakay, peyi nèg bounda fennen. Kote nèg ap pase pay, redi tout lasent jounen. Madanm pitit ap kriye, anndan yon vye kay koule. Mwen menm mwen pa ka chita, fanm nan di mwen se joma. Bondye gade mizè m o. Lavi m te dwe fè sans, m twò pre grann pisans. Ayisyen si tèlman bat kò yo. Twòp chenn kraze revèy. Mwen se papa 10 pitit, gen nan yo ki pa isit. Paske manman yo lage m, timoun yo pa respekte m. Avan m fè yon ti pale, sa yo byen gonfle. Malgre m fè anpil efò. Nou devan. Bondye gade mizè m. Lavi m te dwe fè sans, m twò pre grann pisans. Ayisyen si tèlman bat kò yo. Twòp chenn gate revèy. Woy mezanmi m anba zoklo, me madanm mwen nan oto. Pandan yo ta. Oh, wi, chèf la. Sa w fè la? Mèsi. Sa w fè la? Eh, on ti fè ansanm ak on ti gason. Ti gason an premye, ti fi a dezyèm. Se mwen ak madanm mwen ki redi fè yo. Sa w fè la? An, sa w te voye m fè? Sa m te voye w achte menm? An, oke, ou te ban m achte on ba fè a demi pou ou. Epi kisa m wè la? Ou pa wè anba pye labapen an? Men mwen yo, men se e pa sa m te ba w achte non. Oh, chèf la, se sa w te ban, ou te ban m achte yon bafè demi. Mwen m pa jwenn demi an. Mwen pou m soulaje w, m achte, e yo vann pi bon mache tou, m achte de bafè ka. Epi kounye a w pral kole yo ansanm, de fwa ka ba w demi. Daprè matematik, jeyografi, se sa y bay. Matematik, jeyografi. Bon, Jesifra, kilè w ap kite enbesil menm? Mwen? Kilè m ap kite enbesil? Men chèf la, m kite enbesil. M ka kite enbesil jis lè m fini lekòl. Yon chèf seksyon nan zòn nan ki te ban nou silab sa. Mwen m fini klas mwen nan kindègadenn. Ebyen kounye a la jiskaprezan ou wè kote m ye. Fini klas ou nan kindègadenn? Wi, nan kindègadenn m fini. Yeah, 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 yeah. Jesifra, pa fè m nève la, tande. Oh. Le jour de ma colère, même la terre sera bouleversée. Oh, oh. Oh, chèf la, ou mal plase wi pou repete bagay sa. Ha! Se sèl Bondye nan syèl la ki byen plase pou ki repete mo sa. Toujou ap pale w ki vye koze ou menm. Nèg mòn. Oh, chèf la, m dakò wi, m nèg mòn. Men se si ta gon sounami, lanmè ap vòltije pou wè kote nèg lavil ap franchi nan mòn. Ha! Moute nan mòn! Ay pran plas nèg mòn. N ap chache kote ki pi wo. Enben se lavi. Bon, Jesifra, kisa k sounami an? Sounami an se yon bagay, yon fay. Paske gon fay ki pase anwo latè a, gon lòt fay tou ki pase anba lanmè a. Ou konprann? Epòk 12 janvye 2010, fay la ki te kraze nou an, tout Pòtoprens, Tigwav, Leyogàn, eksetera. Ou konprann? Ak lòt kote yo, zòn avwazinant yo, se te yon fay ki te pase anwo latè a. Ou konprann, chèf la? Mwen kòmsi yo fè kou avè m nan bagay sa, lè m te nan kindègadenn. Yo fè w konnen ke lòt fay la, li pase anba lanmè a. Anba lanmè a, se li ki pwovoke sounami. Epi sounami an menm, lè w wè li pati, li fè lanmè a fè bak. Pi! Epi li pati! W a di se yon avyon k pral pran vòl. Li pati! Pou! Epi li pati, pandan li pase, li pati, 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 pou! Epi li pran chèf la. Li ale avè l. Lè sezi! Lè sezi. A wi, e pa ou li pran non, kòmsi. Li pran chèf la. Bon! Chèf la, li pase. Konprann? Sa vle di, kòmsi li pran nou. Li pran nou kounye a? Wi, e nou, nou chèf la. Li pa ka pran w? Bon! Chèf la, mwen m p ap kanpe. M p ap kanpe. Sa vre, depi m wè l, m ale. Men kòm ou konnen ou gen zam, ou ka lite avè l. Oh. Wi. Oh, tann, fè yon ti tann mwen. An telefòn? Wi, telefòn. Sa vre, sa te gwo telefòn. Alo? Si sa vle klè. Jesifra, ah, ok, se sa. Sa vre? Chèf la? Wi, Jesifra. Ok. Wi, eskize bòs mwen, eskize. Wi, wi, m kwè m te eksplike w sa deja. Gade, gade. Jesifra, oh. Se yo w ap pale, wi, m te bliye. Ah, ok. Gon zanmi m ki te gen yon, ah, ok. Sa k pase w la, Jesifra? Se vre, m fin bliye. Wi, wi. M kwè m te di w sa deja. Chèf la, telefòn sa, li klè wi sa. Piw, piw. Jesifra. M bliye si w nan telefòn. Wi, eskize, eskize bòs mwen. Konvèsyon an, men kisa l ye? Ou jete tout mal yo nèt. Wi, ou jete tout mal nèt, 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 nèt. Epi ou pran tout sa ki byen yo. Yeah, egzakteman. Ou pran tout sa ki byen epi ou jete tout mal nèt, nèt. Ok, pa gen pwoblèm. Chèf la. Ok, ok. N ap pale, n ap pale. Ok. Fini? Ou fini, chèf la? Wi. Ou fè yon erè la, wi. Ou fè yon erè monimantal. Erè monimantal? Pa ka di pou yo jete tout mal yo? Ki erè m fè la? W ap jete tèt ou tou. Se yon mal ou ye. Si yo ta jete tout mal yo, kote yo pral kite femèl yo? Jesifra, lè m ap pale de jan de mal sa yo, m p ap pale de mal bourik, mal chwal tankou w. Ok. Mal bourik, mal chwal tankou bourik. Jan de mal sa yo m ap pale a. Tankou mal kòmsi frè ap kraze frè. Wi, se pa. Nèg vle kraze nèg. Se kounye a m konprann. Kòmsi lè w di mal la, m panse se maskilen ak feminen. Excusez-moi, chèf la, d'avoir vous dérangé le 1er janvier 1804. Ou te la? Si m te la premye janvye 1804, m p ap ba w manti, m te ti bebe. Ti bebe? E ki laj ou kounye a? M gen 29 an, 12 mwa, 47 segonn, 365. Bon, jan m ye la, pa sistèm peyi. Mezanmi, gade w wè. Merd, gade yon mal bourik lòt bò a. Gade, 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 gade. Ou wè la chèf la? Gade la pou wè, men li. Men li chèf la. Oh oh. Kote l? Gade pou wè. Men towo a. M pa wè l non. Men li, men li, men li, men li, men li, towo sa. Ou pa wè l, gade lòt bò pou. M pa wè l non. Gade, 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 gade yon sèl mal bourik chèf la. Anben chèf la si w pa wè, mete linèt. Lè w kòmanse gen pwoblèm vizyèl. Si w pa gen pwoblèm vizyèl. Ou ta pou wè l wi chèf la. Gade kounye a pou wè. Men, men sa. M pa wè anyen. Gade pou wè chèf la. Ou pa wè toujou? Non, m pa wè non. M pa ka fòse w wè yon bagay. Se yon linèt espesyal pou achte. Bon. Tankou lè gen pou ka wè klè linèt doktè. Bon, Jesifra. Wi. Ou konn sa k pase? Wi. M pral manje epi m ap tou repoze m. Ok? Oh, pa gen pwoblèm chèf la. M ale. Ok chèf la. Ah wi, se sa chèf la. Si w vle kite, kite. Ok, mèsi. Ou mèt ke bon, si w vle kite. Depi w kite manje, ou konnen ou pa janm pa kite, gras a Dye. Se pou sa m renmen isit la. Ou pa janm pa kite rès manje. Ou konnen ou p ap manje tout. Ou wè mwen menm se laprès. Pèsòn moun pa gen dwa pran videyo Jesifra defòme l, lage sou chanèl li. Se sa n ap ripòte nou. Paske Jesifra gen chanèl YouTube pa l ki se Jesifra. Epi pwen final. Bann abolotcho. Si l'homme pouvait capter tous les rayons du soleil et emmagasiner toutes les sources de la nature, il deviendrait plus assoiffé que jamais.